Nan tou a m al bare lapi, epi m al fè match yo bare kou sou mwen. Baton, m ap kwililik, m ap antre, poutan m ap antre pi fon m konnen soti m ap soti. Lè m soti m wouj a san. Rive m rive nan kote li se nan baz, li se fè panse m avèk yon kotèks. Nan 30, nan 30, 35 minit, li gentan geri. Bav lisifè, ou wè y ap bay lisifè nan legliz katolik yo, se bav lisifè. Ou pa ka gen timoun ou. Ou ale twò lwen toujou. Enben, pa menm sa w ka pale. Ou pa ka kouri konsa. Ou konprann? Se mwen k ap mennen w. Ou konprann? M pa vle sa. Pa kouri. Oke? Pa kouri. M pa vle sa. Wi, sèvitè, m te bezwen pou mwen, m te bezwen pou mwen pale pou ou. Pou m te kenbe sa anba. Yeah, te m di w. Ou di m ke plen an se pou te fè setan san benyen. Yeah. Ou manje yon chen an 15 minit. Yeah. De chen an 15 minit. Nan 10 minit. Nan 10 minit. Yeah. De chen nan 10 minit. Paske dyab ki te sou mwen an te fè m manje anpil. E m pa t moun tou. Hein? M pa t moun tou. Ou pa t moun. Paske m te gen gwo dye tonbe sou dèyè m la. Se lè Lisifè fè twalèt li, epi m pran dye yo, m met nan tèt mwen, epi m met nan chachè m voye vin vann sou mache a. Ki kote w jwenn Lisifè? Lisifè e mon kòlèg, nou chita fas a fas. Se te minis li m te ye, nou chita menm kote fas a fas. Minis li? Ya. Kote w te jwenn Lisifè? Kote m te jwenn Lisifè? Nan monn envizib. Gen twa monn envizib. Men Lisifè te kwè se yon espri li ye. Non, Lisifè parèt sou plizyè fòm. Kòman li ye? Li parèt sou yon fòm bouk kabrit, li parèt sou fòm yon blan je vèt. Li parèt sou plizyè fòm. Nou pa ka idantifye. Men kòman Lisifè fè chwazi w a 14 an? Alò, te gen yon moun ki te nan monn envizib, alò Bondye pran l. Tout minis Lisifè pa gen youn ki ret sèvi l. Waw! E m te oblije fache, paske w ap wè m te pran yon kou nan men Telò nan mwa janvye, m te fache lè m fin pran kou a, san sèlman m aprann, m te di Lisifè poukisa l chwazi lòm pou vin sèvi l nan vye bagay li yo. Li di w an ou gen konpasyon pou lòm. M ap di a chak moun k ap gade m la, Bondye pa gen misyon pou okenn lòm pèdi. Misyon se pou tout moun sou latè sove. Men li menm antanke dyab antre nan 222 chan lesperans, antre la, antre le syèl e latè gon lit. E Satan nan yon lit avèk Bondye, e sa fè anpil kretyen pa ka reziste. E m ap di a tout moun k ap tande m, Lisifè di li gen 90 pousan moun anba men l. Lòt 10 pousan k pa anba men l lan, Kite pastè a preche ak ou a banm non. Mwen gon 30 minit map ale. Non, tande. Mwen gen anpil bagay pou m pale tou. Tande, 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 tande. Tande. Pastè e pastè li ye. E pastè li ye. Ou konprann? Paske lan kesyon temwanyaj yo, gen anpil moun k ap temwanye, gen anpil bagay yo konn ap di toujou rete. Gen anpil moun. Ou konprann? Sa fè mwen menm ke kounye a lè yon moun ap temwanye devan m, m bezwen konprann byen de fil an egwi. Ya, gen 3 moun envizib. Ou konprann? Donk sa k fè ke talè ou te fè 7 an san benyen an, m pa dakò kouri ak pawòl sa. Ya, ya, ya. Se pawòl sa men konprann. Ya. Paske depi m fin sakre kòm minis Lisifè, m pa t gen dwa benyen. Sa vle di, se kò m rete an konpozisyon. An konpozisyon. A w ap fouye m la, gen pawòl w ap fè m pale wi. Non, gen pawòl m dwe konnen. Se pawòl yo pou m konnen pou pa gen mit nan lespri m. Non, w ap fouye m la. Non, mwen menm ou ka pale sa w vle isi a. Ok, mèt pale li. Wi, mèt pale, wi. Lè w nan dyab la, ou pa benyen, rezon an se pou w pa te pastè k ap vin pran beny, k ap vin pran don. Ou menm ki demon la ki dèyè w, kreyòl k ap pale. Ou ba avèk kleren, ou ba l bwè. Lè w fin lave avèk kleren an, distans pou rive demen, Si w ap pase la, si moun nan Mibalè, se t ap pran sant ou. Ou dejenere nèt. Sa di lè nèg la vin pran pwen an, ou menm ou benyen, ou fè twalèt devan, w ak dlo kleren, ou ba l bwè. Men sa anndan l okipe. E tout sa l mande ou pa ka pa ba l, paske anndan l okipe. Ok, se konsa. E se pou rezon sa. Donk se rezon sa ki fè ke ou fè 7 an san benyen. San benyen. Ok. Lè w fin manje 2 chyen an kounye a, pou ki rezon? E resèt sa, ki resèt li ye? Ki pwen li ye? Lè m fin manje 2 chyen an, m te gen yon dyab ki rele Ogo Balendjo Balizay Batalay. 2 chyen san kwit? San kwit, kri. Ok. Tou kri. Tou kri. Lè w tande m, lè w tande m bezwen san pou m manje. Tankou legliz sa k ap jeni a la, sèlman legliz sa k ap jeni a la gen pwisans, m pa ka pase Mibalè. Si m ta bezwen moun pou m manje Mibalè, legliz ap jeni, m pa ka pase Mibalè. Kounye a kote m ye a m gen pwoblèm, m al anba vant manman chen, m al bwè san ti chen pou m ka bwè. E m ap gade m la, m ap mande kot Bondye pase, ki jan m fè la. Kè m fè mikwo lan, kè m fè gen mikwo nan men m. Men kisa w te, ou te ougan? Non, m pa t ougan. Sof ke m te lekòl, te gen yon jèn gason, papa l te dyab, e papa l vin mouri, lisifè te bay papa l yon liv, e lè papa l vin mouri, li kite yon liv lakay li, epi papa a kite liv la, epi misye al nan bifèt papa a, lè papa fin tere, li wè liv la, epi l vin lekòl avè l, epi li, pandan li zanmi m li ye, m gen aksè nan valiz li, pandan m ap li nan liv la, m vin dyab. Ok. Dyab ki te chwazi nan rele Cheva. Lè m pral kite tè sa, se pandan m anba kòdèmisyon, anba pon kòdèmisyon. Premye moun manje mèt liv la, pou m pa kouri. Mèt liv la. Dezyèm moun manje se yon bon zanmi m. Lè yo lage sou Fwon Nasyonal, lè yo lage dèyè m pou yo touye m, a 14 an, m al kache anba pon Kwadèmisyon. Lè m anba pon Kwadèmisyon, lè grangou mòde m tounen kochon, m al raboure patat nan jaden moun nan plèn pou m manje. E se la a ke. Pandan m anba pon an, epi m wè yon bèl dam k ap benyen, m di gade yon bèl dam. Avan m fèmen bouch mwen, se gade gade m wè m ap desann nan dlo. Pandan m ap desann nan dlo a, e gade m gade m wè yon pakèt ti nounous, ti biblo, ti poupe. Depi w gen sa yo lakay ou, ou poko konvèti. Sa kisa w di? Ti poupe, ti nounous, ti biblo. Depi moun sa yo, depi w gen sa lakay ou, ou poko konvèti. Ou met imaj Jezi lakay ou, ou poko konvèti. Paske pa gen moun ki konn vizaj Jezi. Se kisa Lisifè? Se syantifik k ap travay. Lisifè ap travay, li pa dòmi li menm. Li pa travay. Chak premye mèkredi, nou gen pou n jene kont maryaj. Sèvitè touche maryaj, sa se enpòtan. Paske tout maryaj w ap kraze, se dyab ki kraze. Sa w di? Nou jene kont maryaj chak dènye mèkredi. Nou jene kont maryaj pou nou kraze maryaj. Lè nou fin kraze maryaj, chak samdi, nou fè fèt pou nou bay demon sa a e grad. E jodi a gen moun ki poko marye ki met bag, ou fè alyans a Enstiti Danton, lè w marye tou, bag la ou wè l gen pyè blan, se Enstiti Freda, se nan yon lit li ye. E se si tout kretyen k ap viv, al gad lakay ou, pandan w lakay ou, ret swiv pou w wè, ou ap pran yon ti bèt tankou anoli k ap fè kèkèkèkè, kèkè. Lè l ap fè kèkèkè, l ap kominike lemonn envizib kisa k ap pase anndan kay la. Lè sa a, ki misyon l? Li la pou l kominike lemonn envizib sa k ap pase anndan kay la, se yon antèn lemonn envizib mete l, epi li la tou pou l enfliyanse moun, rann ou pa ka priye. Depi yon moun pa ka priye, ou pèdi batay. E m ap di w sa, depi w ap priye, depi yon moun ap priye, ou gen moun ki p ap janm zanmi w. Gen moun k p ap janm renmen w. Ou mèt fè tout sa w fè, rete san Ayiti, depi se priye w ap priye, gen moun ki p ap janm zanmi w paske nou pa menm nati. E m sonje m t ap preche Gwadloup an mwa mas, m ap gade yon jèn fi, li vwayaje, demon di l. Kanta pou nanm li, nanm li pa sou li. Depi l ap vwayaje, li konn tonton l ki pran kilòt li. Kijan l pran kilòt la? Rad la lakay li, epi li entèmele espri fomi. Lè w gen moun ki malad lakay ou wè fomi ap moute desann, sela vle di sosyete gentan vin pran nanm nan, swa priye priye. Epi l entèmele fomi al pran rad la. Fomi an pot rad la ba l. Epi aprè li entèpele espri èzili mafyan, chak fomi k ap mòde rad la, se konsa tèt dam nan varye. Epi pandan m ap preche, dam nan tonbe. E pandan l tonbe, epi m ap mande l ki misyon l. Lè yon dyab tonbe nan yon asanble, pa fè l ale. E si l di l prale, li pa ka ale. Li tonbe legliz la, se lidè legliz la ki pou voye l ale. Se pou l di ki misyon l, sa l vin fè la. Dyab la pa parèt yon kote san l pa gen yon misyon. Li gen yon misyon, kiyès ki voye l e kisa l vin fè. E misyon sa a nou bezwen konnen. E se si, pandan w ap priye, Rann mwen sèvis. Mande Bondye pou l idantifye w ènmi w lan. Gen ènmi ou pa konnen. Men pliske Bondye idantifye w ènmi w lan, ou konn kòman batay la ye. Èske w konprann sa m ap di w la? Si w pral Laskawobas, ou konn kote pou pase, ou konn kote pou pase. Pliske w gen yon kò de wout nan men w, ou ka ale. Men depi w pa konn ènmi w, ou pa ka idantifye l. Ann ale pastè. Waw! Waw Yeah yeah tande non te m di w te m di w aprè aprè 7 ans san benyen an ou vin ou vin minis lisifè. Non, m te gentan minis. Te gentan minis. Se 7 ans m fè m ap dirije. Ok bon bagay ou te di talè ki trè fò ou di ke lisifè te mande yon kantite moun pou ba li chak konbyen tan? Chak mwa. Chak mwa? Konbyen moun pou ba l chak mwa? Ou gen 8000 moun pou ba l chak mwa. 8000 moun? Yeah. Sa m ti jan twouble an sa. M pral fè w ale. Non, eksplike m kòman w ba l 8000 moun. M pral ba w, m pral ba w. Kòman ou fè ba l 8000 moun? Li lonje yon kat ban mwen. Ki sinifi yon chat. Chak fanm ansent mansyone 500 moun. Chak fanm ansent. Sa vle di depi w tiye yon fanm ansent lan, ou pran gabèl, li est égal à 500 moun. Depi yon fanm ansent? Wi, ou tiye yon fanm ansent, li est égal à 500 moun. Paske se Se yon gran, se yon gran viktwa nou pote. Lòt yon mizisyen legliz est égal à 150 batman. On mizisyen? Paske li se maestro des anges. Li t ap antrene kat kaz zanj nan syèl la. Lòt yon pastè est égal à 120 moun. Talè, talè, talè. M tire kou an. Lè w di yon pastè, sa vle di? Li est égal à 120 moun. Lè w di yon pastè? Li est égal à 120 moun. Sa vle di mizisyen an koute pase yon pastè. Yon mizisyen koute? Ya, paske ministè mizisyen an se yon ministè a 99 pousan echwe. Paske Lisifè est un maestro des anges. E li pa bezwen kouran non, li pa bezwen anyen non, li pa bezwen aparèy non. Li né de nati mizik. Lè li bezwen bay yon kout gita, ou wè l manyen bò vant li la, l akòde gita l vle. Paske mizik lan anndan l. E li te di m yon bagay ki fò. Li di m anndan legliz, li gen anpil pitit. Sa te fè m mal. Lisifè te di w sa? Ya, jiska mentnan, se de bagay ki fè m mal. Se paske tout prezidan ki pou moute sou palè nasyonal, se pou l al pran kle peyi a sou plas Notre-Dame de Gonaïves. Desalin te fè sa sosyal pou mwen nan le mond envizib. Se pou l al pran plan kle peyi a. Wi, wi. Desalin fè kou sa sosyal pou mwen nan le mond envizib. E sa fè Desalin pa mouri Pon Wouj. Desalin te mouri Boudon. Aprann sa. Desalin pa t janm mouri Pon Wouj. E lè gran lektè ki gen gran istwa nan men yo, w ap jwenn li an Frans oubyen nan lemond envizib. Li di m tout moun ki legliz, ki gen pitit, ki gen ògèy, se pitit li yo ye. Se sa te fè m mal. Tout moun legliz ki gen ògèy, se pitit li. M di kòman? Li di w e ògèy ki mete misye a la. Li di w kote w wè m ye la? Se ògèy ki mete m la. Sa fè kretyen an bezwen Ok. travay. Tande, tande, pou preche 8000 moun, paske ou pa preche menm la, ou kanpe nan. Non, m pa preche. Dakò, kanpe lè m pale, w ap pale. 8000 moun pou bay Lisifè chak mwa. Kòman w fè bay moun sa yo? Kote w jwenn yo? M ba li l paske m te gen patans. M fin ba w kad sa a, pa jou m gen dwa touye yon 15 fanm ansent. Kòman w touye fanm ansent lan? Ou parèt lopital la, pandan fanm nan akouche, ou kanpe devan l konsa. Doktè a pa wè w. Gen doktè ki an favè nou. Talè, fò ti kanpe. M envite yon zanmi, yon fanmi, envite yon moun kounye a. Nou pral fè anviwon de 10 a 20 minit a sèvitè a. Envite yon fanmi, yon zanmi, vin tande sa k ap pase sou Radio Télé Victoire. Egzakteman, envite yon moun, nou bezwen pase a 500 moun jodi a, live la. Degaje w, envite yon moun pou vin swiv live sa a. Glwa a Dye. Wi, sèvitè. Donk, ou di m ke lè w antre anndan lopital la, sa w fè? Lè w antre lopital la, pandan moun nan ap akouche, paske lopital la, depi w antre ladan l, si w nan mòn envizib ou pa al nan lopital, ou pa fè okenn degre. Ou nèk ouvè yon pòt, lè w gade w anndan lopital. E se si w ap wè nan chak lopital gon sen, e nan chak famasi w ap wè yon manch, yon ti pilon, epi w ap wè yon RX. Relasyon lemonn vizib e lemonn envizib. RX sa vle di. Se sa li ye wi, dakò sa. Manch e ti pilon. Non, tout sa m ap di w bon bagay. Donk, swa de bon bagay bon, m ap di w bon. Si l pa bon tou, m ap di w pa konprann li. Nou konn sa n ap fè. Fò w dakò, ok. E lè w wè manch ou wè ti pilon, misyon l se manch e ti pilon an, djab ki dirije l la rele Madelenba, misyon l li rann medikaman pa efikas. Si w malad, ou gen Bondye nan lavi w, Se ba pou Bondye pase tout doulè w sou latè. Paske tout kretyen sou latè, se pase l ap pase. Pa atache w avèk anyen. Talè konsa w chèche legliz, ou pa fè legliz, paske mèt legliz gen pou vin chèche legliz. Amen. Gen pou l 74 pastè nan Pòtoprens. Talè poko rive la, poko, poko. Bon m bay anndan lopital la. Anndan lopital, yo anpil, bon bay anpil. Bon m anndan lopital la. Anndan lopital, lè w rive lopital la, Gen doktè fè alyans avè nou menm depi akouchman moun timoun pitit la pa vivan se doktè ki gen misyon avè nou majorite doktè gon konesans an mistik e gen tou tou antre nan lòj gen doktè ki defas depi ou rive lakay li si w pou lopital lap di w si w pa lopital lap di w mete pye w nan dlo paske m konnen yo byen ebyen lè w rive lopital la ou kanpe ou parèt pa gen moun ki wè w. Men sa fè depi w gon moun ki lopital, priye Bondye. Pandan w deyò a, demon anlè. Paske moun men anlè pa janm pèdi batay. Tande, Ban m di w yon bagay. Tande, tande, fò ti kanpe. Ou wè sa sèvitè a di la a? Lè madanm nan te lopital, madanm nan te fè 22 jou. Te 22 jou, cheri? 22 jou lopital. Bay dlo, ti dlo. 22 jou lopital. Pandan madanm mwen anndan lopital la, gen de gwo vizit k ap antre lopital la. Moun fè nwit m pa dòmi lopital, lopital la anvayi ak baka. Sa m santi a kot madanm mwen kouche a l santi l tou. Genlè gon dam ki di gon sosyete santrèl ki vin pran l anndan lopital la. Lè sanblè yo antre lopital la, m konnen. Ban m di nou yon bagay ki fò. Moun ki la jodi a se moun ki sètifye ke se Bondye te vle yo la. Gen yon prezidan, yon ansyen prezidan. Poko ale non, rete nan bagay lopital la wi. E sou lopital la m ye la wi. Ok. Èske nou la? Amen. Ban mwen amèn non. Yon ansyen prezidan, m asiste depa misye dans le monde invisible e m patisipe ladan l klèman. Misye ale nan mond envizib li vòlè yon grenn bòt Desalin. Lè li pap rele Desalin, Desalin di m pa ka vini, m pa ka mache. Desalin mande sa w genyen, li di tèl prezidan vòlè yon grenn bòt mwen. Nou rele, nou rele lepap, nou fè yon reyinyon, li di n ap voye prezidan ale poutèt sa. Nou mande prezidan pou l pou l trete sou palè a. Ki laj ou te gen lè sa a? Ah pastè, talè nan gentan pale. Non, tande, tande, fòm konn ki laj ou te genyen. An Se nòmal. An 2004. An 2004. Yeah, an 2004. Non, e pa anpil koze. On timoun de timoun piti ou pa konprann sa k pase. Talè, talè, an 2004. Epi, lè nou chita prezidan, Pòtay Leyogàn gen yon djèb ki rele Kosovo. Sou Divalye, yo transfere l nan palè, li rele Kanson-Fè. Li pa rele Kosovo ankò, Kosovo vle di lye de mò. E se li k dirije palè. Gen yon pòt nan palè. Pa gon prezidan, depi l pral travay, avan l travay, se pou l antre nan pòt la, pou l al met jenou tè devan papa Desalin. Anndan palè. An bon, yon nèg ki pou ki kretyen, ou bezwen al nan eleksyon, ou konn sa w ap chache. Ou pa bezwen syèl, ou mèt ale. Epi, Nou rele prezidan an, nou di l pou l ta, pou l ta ret sou pouvwa fò l ta pran 3 fanm ansent tou vivan ki antre k al nan operasyon pou n pran timoun sa yo tou vivan, pou n tou koup moun sa pou n voye l nan mòg pou l sove. Prezidan an di, ma! Epi l rele yon doktè. Li di doktè a, pran 3 fanm ansent mwen. Bat je, m gade m wè 3 fanm ansent gentan parèt anndan palè. Gon ansyen manbo k la, gon manbo k la, gon ansyen masonlòj ki la, yon gran masonlòj, yon gran mèt. Misye nan zòn Kwadèboukè a la. Misye ap feraye toujou nan lòj. Gran mèt. Epi nou rele, nou rele fanm ansent lan, premye fanm ansent lan, doktè a te poze men sou vant li. Li fann li, li pran timoun nan, li bay manbo a, manbo a voye l anlè l, li pike l yon pik, san an tonbe, epi yon koulèv vini l bwè san. Dezyèm fanm ansent lan, yo te poze men sou li, yo voye l anlè, yo pike l, epi yon koulèv vini l bwè san. Twazyèm fanm ansent lan, se yon dam misyonè, bagay la gate. Tande non. Dam misyonè an, doktè a te poze men l sou vant dam misyonè a. Li di timoun sa a mouri anndan vant li, nou pa bezwen timoun mouri. Prezidan cho, li pa ka chita, li pa ka. Li di, anben, voye l ale mwen pou voye pou al pran lòt. Pandan dam nan ap desann nan asansè a pou son ti gason. Sa preche levanjil kounye a. Anben, pa kòde dam misyonè a, misye ale kanmenm. Lè misye ale Gonayiv, l al rele Desalin, Desalin, li di Desalin, kle peyi a ou te ban mwen, se mwen ki pou remèt ou, m pa wè l nan men m. Desalin di, men kle a, nan flam dife a, m pran l, ou fè twòp san koule, m pran l. E se si depi lè a misye ale. M asiste anpil gran deba. E se si mòn kabrit w ap gade la, lè w kanpe yon ti kote milye a kèlke pa, w ap wè yon ti dife k ap limen pa janm etenn ni swa. Si w antre nan tou sa a, ou ka al kote w vle dans le monde entier. Tande, tande, pran ti kanpe la. Sè Hugues, ou sonje m te pale w lè m t ap travay anba mòn kabrit, m te di w ke gon dife k pa janm etenn la? Sa w ap di madanm mwen sa? M te konn fè de nwi anba mòn kabrit, gen de pòt, gen de pòt anba mòn kabrit. De pòt sa yo, gon boukan dife k pa janm limen. Li pa janm etenn. La tou gon sosyete, dyab sa k anba mòn kabrit la, li renmen ti Belin. Ya, dyab sa rele Maria Dolosa. Ok. Gen de pafwa ou konn wè. Li kache dèyè yon sen k rele Sen Altagras. Gen de fanm ki konn ap sòti anba mòn kabrit, nou konn ap gade yo menm avèk ti bebe tou vlope ap pote ba li anlè a. E la m te konn fè de nwi. Sa pa fè lontan, anviwon, sa ka gen 1 an, depi m wè yon fanm abiye an rad, a rad karabe, kalabe, karabela, karabela, m t ap di madanm nan lè m vini, dam nan pye atè. Li te nan 8 è di swa, kote l ap moute se nan mòn nan l prale. Donk sa vle di, donk, si w pa bezwen Pòtoprens, ou pa desann Pòtoprens. Ki rad kretyen w a mete? Sèvitè, ann ale pou n fini, paske m fini, m ap ba w anpil jodi a, men Non, m fini, m fini, kòm di w byen. Gen de bagay m ap di fò m di yo. Premyeman, pa met timoun ou nan lekòl, pè lekòl mè. W ap wè yo ba yo yon etwal oubyen yon triyang. Depi w wè triyang, ou wè piramid. Depi w wè etwal, ou wè Lisifè, ou wè piramid tou. E Egzakteman, m ap di w Mibalè, gen 7 kafou. Yo tout rankontre devan legliz katolik la. Mibalè m konn Mibalè byen. Pou sove yon timoun, pandan w ap leve yon timoun nan vil Mibalè, fò w sou jenou. Paske l ap detchonglanm nèt. Sèvitè, 8000 moun sa a, 8000 moun sa a, kòman ou fè konnen l rive 8000 moun? Non, pafwa m konn bay li 100 anplis, 200 anplis. Paske se manje m ap manje. Si m bay m manke yon moun, m ap mouri. Erè pa repare nan mond envizib. Depi w fè erè, w ap mouri. M pa gen dwa manke, bay li manke. Hein? Erè pa repare nan mond envizib? Non, sa vle di m te gen patans pou tout aletranje. M pran ti fèy kaye oubyen yon anvlòp konsa, m fè l tounen yon avyon, m voltije, m ale. Lè m rive nan peyi m bezwen an, M bo tè a 3 fwa, m tounen blan peyi a, epi m ap antre nan night club yo, epi yon gwo boutèy ka nan chak bò kote m. Ki rad ou konnen? Se rad ou konn wè gwo rad stil afriken moun yo ap mete. Ou konn wè gwo wòb sa yo? Depi moun nan mete l, li oblije dedye avèk dyab. Waw! Depi moun nan mete l, li dedye avèk dyab? Li dedye avèk dyab. Donk stil de wòb moun nan mete a? Stil de wòb. Egzanp, m pran anpil rad la. Ou pa bezwen di tèl moun, tèl moun. Pa byen idantifye? Non, pa byen idantifye. Ok. Talè, sèvitè, nou tèmine. Pou n idantifye tèl moun, ki koulè rad? Ok, anon. Chemiz mwen an? Non, chemiz ou pa gen anyen. Ok. Rad grafiti. Grafiti, moun ki responsab li a yo rele Dambala e la Sirèn. Depi moun nan mete l on kote, li idantifye dyab la kòm yon antèn kote l ye a. Si yon moun gon grafik sou li, on grafiti, oubyen l gon tatou sou li, m te mèt Jeremi, m te mèt Pòdepè, depi l nan Mibalè, avèk tatou sou li a, m prè pou m pèse.